di w pa renmen m non, ou konnen m renmen w tou. E pa sèl ou konnen m genyen? Wi, m konn ti kè w piti, m pap brize l, tande. Bebe. Oh, mèsi cheri. Kòman m ka fè pa renmen w? Ma on vye bonòm sa san cham. Anyen l pa itil moun. Oh, sa m wè la cheri? Ou pase la. Bon, kounya bonòm, kòman w fè anpil konsa, ou pase ou jwenn ou jwenn m ap pale avèk ou. Ah, pou nèg vin ba w nèg la, nèg sa m gentan anpil. Ou pa gen sa pou di m, ou jwenn bagay yon lòt moun. Ban m pale avè w. Tout moun sou katye a konnen sèl ou m gen kòm madanm mwen. Se ou ki tout mwen. Mwen bat men m vle, m reziyen m. Menm kite kay manman m pou ou, men kounye a gade. Avèk tout bagay pwoblèm ta trouve yon lòt moun avèk vye bèbè sa w trouve m ankò. Vye bèbè sa, bèbè a gen cham pase w, e bèbè a gade, bèbè a konnen pou l fè yon ti sipriz, ti bagay sa, ou poko janm fè l deranj non. Cham, bèbè sa gen cham pase m. M se yon nèg m edike, m al lekòl, m pale nenpòt 3 lang, mwen bèbè ka edike pase m. Epi pou, mwen poko janm konprann sa mwen, gen nan rèv ou ye. E tou yon vye bèbè. An men si w konnen nan rèv ou ye pase men nan je w. M pa nenpòt 3 lang, se m al lekòl, m redi anpil pou m vin sa m ye jodi a. Epi ou byen pale sèl kreyòl sèlman, ou pran l pito.